Sa k pase? Kòman nou ye? Non pa m se Debeliver JM. Se toujou yon plezi pou jwenn nou sou chanèl san ki se egalman Debeliver JM. A raple ke si w apèn rive sou chanèl lan, pa bliye klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout, lè sa ou pap janm rate okenn notifikasyon. Semèn sa, nou pa kache, nou parèt tout kò nou. Ale ti gason non. Nou parèt tout kò nou. Èske n sonje mesye sa? M sonje lè m te fè entwodiksyon videyo sa, m te di se Gracia Delva. Men aprè m te vin chanje langaj la, m te di non se pa Gracia, se pito yon ti Gracia. Ebyen, Zener Mere, ki gen menm siyati avèk mwen pèsonèlman, jwenn posiblite pou l fè idòl li Gracia Delva rantre nan stidyo. Nou ap raple ke m te di nan videyo avan ke misye gen yon mizik ke l ap prepare pou rann omaj a idòl li ki se Gracia Delva. Ebyen, se egzakteman sa pandan Zener Mere, ou di mwens Aya, se non datis misye, Aya, nan stidyo an, li envite idòl li al asiste a anrejistreman mizik lan. Ann gade kòman sa te ye, nou pral fè yon ti kòmantè tou piti. Kiyès ou konnen l pi renmen an? Ou menm wi. Ou menm. Videyo sa w ap gade lan se reyaksyon Gracia Delva, Aya, ki nan stidyo an avèk Ti Aya. Èske m ka di l konsa? Se Gracia Delva ki nan stidyo avèk Ti Aya. Donk, sa se mizik ke Ti Aya ap prepare pou l rann omaj a Gracia Delva, Mass Konpa, Aya, ansyen Zenglen, ansyen djakout mizik. Donk, ou kab remake Gracia ki pran feeling nan mizik lan, jan w ap gade l lan. Nou pral poze, nou pral fè yon ti kòmantè tou piti. Kòm w ap gade l sou ekran la, se Gracia ki nan stidyo avèk Ti Aya ou ankò Zener Mere aka Ti Aya. Donk, gen de bagay ki atire atansyon lè m ap gade videyo a. Premye bagay ki atire atansyon m se fason ke Gracia montre ke l alèz avèk tout moun. E etanke yon sipèsta ki ta dwe enpoze l e ki ta dwe mete l nan pozisyon ki trè ra kòm yon atis, nou konnen Gracia ra vrèman, men ou kab remake yon Gracia, lefèt ke jèn nan, li wè Gracia nan li menm tou kòm yon atis, Gracia pran tan, Gracia pran yon moman espesyal pou al swiv jèn nan, Aya, k ap anrejistre yon mizik pou rann li omaj. W ap gade videyo an dèyè m nan la, ou wè Gracia k ap souke tèt li. Se di l santi e misye ka travay plis ke sa, men lefè ke pou kouraj misye genyen, pou sa ke l fè a, Ti Aya merite yon bravo. E an giz de sa, Gracia rann vizit nan stidyo kote mizik lan ap anrejistre an. Se yon bagay, se pa yon mens afè. E gen anpil moun k ap chèche pou Gracia ta rankontre avèk yo, ou di mwens rete nan stidyo avèk yo pou gade yo k ap travay. Malerezman, yo pa gen opòtinite sa. Men Ti Aya, ou di mwens Zener Mere, aka Ti Aya, ou di mwens Aya, jwenn posiblite an pou ke megasta peyi an, sipèsta a, e, alò, m toujou di sa, kan je di Gracia Delva, mwen pa fè referans a senatè ou ankò lansyen depite. M toujou di l, m ap repete l a plizyè repriz nan tout videyo ke m fè, mwen toujou fè referans a la megastar haïtienne Gracia Delva. Donk, n ap gade Gracia k al rann ti jèn nan e k ap felisite ti jèn nan. Gracia pran san l, gade Gracia k ap souke tèt li, Gracia santi ke gen yon bagay la vrèman ke m ka benefisye. Ok, mèsi kanmenm de tou kè. Bagay ke m remake nan mizik lan, se kouraj ke Aya genyen pou l ekri yon mizik. Li pa fasil pou yon nèg, alò si ou pran kontèks mizik lan, alò mizik lan poko sòti, men ti pati sa ke l pataje avèk mwen an eksklizivite, remake ke misye prefere, misye pa gen pwoblèm sakrifye fanmi l pou Gracia Delva. Ok, ann pran ti koute pati sa ankò pou n wè sa m di a. Ou sot tande mizik lan, ou tande pati an, ou tande jan ti jèn nan, ou ka remake yon ti, misye ap fè mwen eseye gade, se, nou konnen de stil, misye trè, trè, trè Gracia, ok, pa gen manti nan sa, de stil, misye trè Gracia, men al eseye chèche pou ka bay vwa Gracia, kòmsi fason ke li ye an, se yon bagay ekstraòdinè. Mwen m felisite misye pou sa, li pa fasil pou yon jèn ap eseye pou rive nan kalib sa, pou bay, anfèt, entèprete vwa Gracia. Anpil nèg ka toujou fè stil lan, e nan stil lan m pa gen pwoblèm avèk sa. Misye, misye te, si misye te ka chante, menm jan ak Baby Joe te ka chante, m pa panse Gracia t ap bezwen lòt moun bò kote l ankò. Gracia t ap jis di misye konsa, monchè, sa w konnen aswè a m malad wi, èske w ka double m? Al nenpòt kote, ou ka pale menm jan avèk mwen, ou mache menm jan avèk mwen, nou de menm tay, koupe cheve an pou yon ti tan, oudimwens mete yon fo cheve kèlkonk, se Gracia. Donk, anpil moun t ap pran nan sa, paske misye sanble ak Gracia, misye fizikman yo sanble, e de otè yo sanble, pa gen anyen vrèman ki diferansye antre yo de an. Sof ke sèl a la sèl diferans, Gracia yon ti jan pi aje ke misye, ki nòmal, kòm li rele pitit senatè an, kòm se jwe nan videyo talè an, pitit senatè an ap kale jiraf la. Ou ka menm, menm ti djòlè an, ou remake ke misye gen lakay li tou. Donk, antouka, e videyo a rive vin jwenn mwen, m santi ke fòk mwen ta fè nou plezi pou m jwe l pou nou tou. M swete ke ou pase yon ekselan, ekselan jounen, ekselan sware. Si w apèn rive sou chanèl lan, pa bliye klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout, lè sa ou pap janm rate okenn notifikasyon. Non pa m se The Believer JM, Aya man. Que Dieu vous bénisse, que Dieu me bénisse personnellement, que Dieu bénisse notre chère Haïti. Aya. Hey, yes, yeah. Hey, hey. Hey, hey.